Bonjou, good morning, ayibobo. Ban m di w yon ti bagay. Depi ou wè yon fanm leve, li mete sosis bouyi. Se pa yon sèl sosis non, de kalite sosis. Se pa vye pòk non, ou wè nan je tout tèt bif. Ou wè l ap li bouyi l epi kounye a l rache l piti pou l fri l avan ke li fri ze a pou ou. Epi ou wè fi a leve, li pran san l, li pran ti stir fry potato pou ou, konnen w te fè bon travay ou. Konnen w te fè bon travay. Epi apre jodi a, moun yo pa mete m nan pami selibatè, ok? Nou konn ap di w wi, si w selibatè, si w poko fè anyen pou mwen a, vin rele anmwe. M toujou vin rele anmwe. M pa fout vin rele anmwe ankò. M p ap rele anmwe pou mwa out la. Ke jan yo di, out pran out nou, wi, m konn le gou, m goute l. M pa konn pou ou. Pa rele m vin rele anmwe anba paj ou ankò. O wi, si w poko fè l pou mwa a, vin rele, vin kriye. M pa fout kriye mwa sa, m jwenn li. M jwenn li. Nou deja wè bon travay la, bon sèvis m jwenn nan. Nou deja wè kisa m ap fè la. Wi, se yon fòs, wi pitit. Bay kon lè. Premye fè fanm natirèl la bay li jan l ye. Anmwey, m p ap fout rele anba paj moun ki poko fè l pou mwa a. M fè l, m fè l wi, m fè l wi. Bonjou, good morning tout moun, se Queen Esther, fanm natirèl la, one love.